Bonjou, bonswa tout moun. Ankò yon fwa sou kanal pa w lan, kanal enfòmasyon toutan, espesyalman pou kategori ayisyen ki nan Brezil e ki prevwa vin Brezil e autres. Avan ke nou kòmanse pale sou video a, nou vle fè yon brèv entwodiksyon de posibilite pou video sa rive lakay ou jodi a. Se gras avèk Robinson Trading, jan nou toujou di l. Chak fwa nou pale de Robinson Trading, nou wè yon pwojè de biznis, yon pwojè d'antrepriz ke mwen menm mwen se PDG. Ok. E se si kanal la tou, si e sèlman si ke ou pa banm ti like lan, ou pa abòne, ou pa pataje l, w ap kite kanal la kraze zanmi pa m. Sa vle di ke kanal lan posib, se lè ou menm ou like paj lan, se lè ou menm ou gade video a, se lè ou menm ou pataje video a. Ok. Jodi an, nou pral pale ankò yon fwa de kowonaviris nan Brezil. Kowonaviris, si n te ka di l konsa, COVID-19, nou ka di kowonaviris, nou ka di kowonaviris tou. Kowonaviris se yon maladi ki pran nesans Lachin kòm depi an novanm 2019, menm jan anpil moun konnen l. Kounye a, kesyon n ka poze, se la ke Lachin pa t ka bloke kowonaviris pou l te evite ke l fè tout mèvèy ke l fè nan mond lan? Sa a se yon pwen dentèwogasyon. M kite la refleksyon pa w, petèt nan kòmantè nou ka pale plis sou sa. Malerezman mezanmi, Brezil jounen jodi a nan sitiyasyon trè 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 konplike, li oblije mete ajenou devan kowonaviris. E m ap di w sa, kèlkeswa peyi, chak fwa gen konfli politik, chak fwa gen konfli denterè, moun ki pral soufri a, li rele pèp la. Li rele ti pèp la. Sa n vle di, Brezil se youn nan peyi ke premye ka kowonaviris yo te kòmanse rantre apati de mwa de mas. Lè apati de mwa de mas premye ka kowonaviris yo te kòmanse rantre, Brezil te gen yon pakèt opòtinite devan l, li te gen yon pakèt tan devan l pou ke l te fè yon ansanm de preparasyon e limite dega kowonaviris te ka pèmèt, te ka kreye nan peyi a. Anpil eta te pran yon ansanm de desizyon, pami yo fèmen transpò, pami yo evite vwayaj entènasyonal, pami yo e fèmen restoran, m panse se restoran ki te premye espas ki te fèmen nan Brezil. Pa kont, sa se te desizyon yon ansanm de gouvènè e prefeito. Men yo te jwenn apwobasyon de Kou Siprèm Brezil la. Paske Kou Siprèm Brezil la, depi l pa apwouve yon desizyon Brezil, sou kèlkeswa nivo a, li p ap pase. Ok? Ebyen, ki sa k pase? Brezil se youn nan peyi ki jere kriz la trè trè mal, jan n toujou di l, trè trè mal. Piske o nivo de plèn kriz, se te toujou yon lit antre prezidan, gouvènè e majistra yo. Se te toujou yon gwo tonton lit. Prezidan gen dwa pale jodi, prezidan pale demen. E prezidan tou se youn nan moun ki pa t bay maladi a enpòtans, ki te di se te yon senp ti grip. E l te di ak karaktè istorik espòtif li, si e sèlman si ke li ta pran nan ti grip sa a, etanke atlèt ke l ye, l ap geri. Men pa kont, prezidan bliye ke li antoure de yon pakèt gwo ekspè. Men ti pèp la pa gen ekspè sa yo. Ebyen jounen jodi a Brezil, li atenn nivo twazyèm peyi ki pi touche nan kowonaviris nan mond lan. Ki peyi ki pi touche ak kowonaviris nan mond lan? Si n fè klasifikasyon an, li rete konsa. Malerezman mezanmi se Lèzetazini, yon peyi ke m renmen anpil, ke anpil Ayisyen tou renmen anpil. Petèt pou plizyè kontèks, ok, men Etazini se li ki an tèt avèk yon prèske de 88 000 mò, 90 000 mò, yon chif konsa. Se apre Lèzetazini, se Larisi k ap bonbade moun. Donk mezanmi, youn nan bagay yon moun te ka panse, 2 gwo tonton pwisans mondyal sa yo, Larisi e Lèzetazini, yo vin youn apre lòt. Epi Brezil retire Langletè ki t ap jere twazyèm plas la. Brezil aktyèlman rantre nan twazyèm plas la. E Brezil vin rantre nan twazyèm plas lan. Èske l ap sòti ladan l oubyen èske l ap pran lòt plas? Sa se youn nan pi gwo tonton kesyon ke m ka poze tèt mwen, ke m ka poze nou menm k ap swiv evolisyon sitiyasyon politik sanitè ke Brezil ap aplike nan moman sa yo. Bon, Brezil gen yon ansanm de mezi ke yon ansanm de gouvènè oubyen prefeito pran, pa egzanp, Chapeco, ki se rejyon oubyen kapital Oeste Santa Catarina, sa vle di lè w pale de Chapeco, se yon gwo tonton vil ki nan wès Santa Catarina, ki gen yon ansanm de grand enfrastrikti, ebyen, majistra Chapeco a te gentan pran yon mezi, si yon moun mache san mask, ou gon sèten de anviwon 250 reais ke w ap peye si w mache san mask. E mezi sa yo, yo kòmanse aplike. E se si, lè w pran 250 reais pou kòm multa, kòm si yo ba w li, menm jan m te ka di sa, yo te ka di sa Ozetazini, yo ba w yon tikè. Sa vle di ou fè yon enfraksyon, yo ba w yon tikè. Oubyen yon moun k ap kondwi, li fè yon enfraksyon, yo ba l yon tikè, yo ba l yon taks pou l peye. Se konsa mezi sa a te pran. Ebyen, gouvènè Santa Catalina a, li pou l ranfòse yon ansanm de mezi ke yon ansanm de prefeituras, oubyen n te ka di prefeito, oubyen n te ka di majistra, oubyen meri yo te pran, li pran yon dekrè ki vale pou tout eta a. Li vale pou tout eta a. Dekrè sa a se ke jounen jodi an, yon moun ki mache oubyen sikile san mask nan Santa Catalina, ou gen yon amann de 100,42 reais w ap peye. Sa vle di 100 reais plis 42 centavos. Ok? Sa vle di ke itilizasyon mask lan li vin yon obligasyon di e yon obligasyon legal ou fòse, diramos asi, nan Santa Catarina pou evite ke viris lan pwopaje. Pa kont, espesyalman nou menm, kominote ayisyèn nou an, pa egzanp, mwen menm, pèsonèlman, lè m ap gade kominote ayisyèn nan, yo pa vrèman pè maladi an. Yo pa vrèman pè l, yo rilaks, sa k ka fete, fete. Men pa kont, kowonaviris lan, mezanmi, fò m di n ke l pa nan rans. E se si se yon maladi ki trè, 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 trè danjere. Pou n tounen sou sitiyasyon politik sanitè ke Brezil gen sou kowonaviris lan, prezidan Brezil lan, ki se Jair Bolsonaro, li te rive jiskaske li kesyone kantite moun k ap mouri Brezil yo, li di èske se vre se kowonaviris ki tiye moun yo? E l te di, li te akize gouvènè São Paulo a ki di k ap fè moun yo pè, k ap fè tonm mete la pou di se moun kowonaviris. Sa vle di se yon moun ki te vrèman iwonize oubyen digamos ansi meprize kowonaviris lan. Men jounen jodi a, li nan reyalite a, l ap swiv sitiyasyon an, kounye a li kòmanse ap tranble, l ap tranble pou l wè ki dega ke kowonaviris lan ap fè. E m ap di nou yon bagay, e sa m ap di a, li angaje m e se yon desizyon pèsonèl, se yon langaj ke m ap itilize ki pwòp a mwen menm. Èske yon ansanm de peyi nan mond lan ke kowonaviris lan fè tout dega sa a, se pa yon ansanm de enterese politik? Èske yon peyi tankou Brezil, ke mwen menm m ap viv ladan l, ke m akonpanye, m te ka di nouvèl yo e ot, aktyalite Brezil yo, enterese a pa lòt ke lapolitik. Paske ki sa k pase? Prezidan an bezwen reyeli. se du même des États-Unis. Si e sèlman si ke Lèzetazini te pran de mezi drastik pou evite kowona, kowonaviris pa t ap fè tout ravay sa Lèzetazini. Li pa t ap fè tout ravay sa Lèzetazini. Ebyen se menm jan an tou Brezil, Prezidan Bolsonaro bezwen reyeli 2022, l ap fè tout tantativ, l ap mete tout pyon pou l wè kòman l ka relanse ekonomi men li pa sonje ke si moun yo mouri p ap gen ekonomi. Paske ekonomi an vle mache vre men se a moun pou l mache. Se a moun pou l mache. Sètadi ke mwen menm m pa gen pwoblèm ou te ka di w p ap fèmen peyi. Gen anpil moun ki kont fèmen peyi an. M pa gen pwoblèm men kounye a pandan w pa fèmen peyi a, gon ansanm de mezi drastik fò w te ka oblije pran yo tou. Lè sa l pral gon enpak politik sou ou pi rèd. Paske pèp la pral di non men si w kounye a w moutre m ou diktatè, m p ap vote w. Wè, sa vle di kèlkeswa faz la li gon aspè politik. Se sa k fè malerezman Brezil nan yon sitiyasyon trè konplike e Brezil se twazyèm peyi, twazyèm peyi mezanmi ki jere plis kontaminasyon nan dosye kowonaviris. E se si Brezil gon jan gon jan bagay y ap fèt la nan moman ki kreye anpil enkyetid, espesyalman pou kominote ayisyèn nan, èske jounen jodi an n ap travay? Èske demen si Dye ve travay lan p ap kanpe? Èske travay lan ap ka sipòte ankò? E si l pa sipòte kisa w ap fè? Ou menm ki Brezil ki poko gen papye, ki poko gen dokiman nan men w, si travay kanpe kisa w ap fè? Sa yo se yon ansanm de preyokipasyon oubyen enkyetid ki sa ki te nan nou kòmsi enpak kowonaviris. Sa vle di ke m panse jounen jodi an, kowonaviris lan li egziste, li bèl e byen egziste mezanmi. Yon grenn bagay pou n fè, se pran prekosyon, fè plis pridans. Paske jounen jodi a Brezil bay yon mò chak 73 segond. 73 segonn, sa vle di chak yon minit 13 segonn, Brezil bay yon moun ki mouri jodi a. Ok, chak yon minit 13 segonn, Brezil bay yon moun ki mouri nan kowonaviris. Sa vle di, m panse ke li evidan pou nou pran anpil prekosyon. Li evidan pou nou stil evite foul, pou nou stil evite mache an mas, mache san mas de pwoteksyon, mache san ti alkòl nou. Pa bliye mezanmi, depi n ap deplase, gen yon ti bidon alkòl nou ka pote l, pote l, l ap itil nou anpil. Mwen remèsye nou, m espere ke video a te itil ou. E se si si e sèlman si ke li te itil ou, m espere w ap kite ti like lan pou nou, ti zòrèy lan pou nou, e w ap eseye pataje l pou fè yon lòt zanmi w, yon lòt fanmi w tande video a, espesyalman si l Brezil oubyen yon lòt peyi, paske kowonaviris pa gen limit, pa gen kote l pa ye. Ok, merci beaucoup.